nou, men nou, men nou, men nou, men nou, men nou, men nou, kote nou, men nou. Jodi a m vin fè yon ti chita pale avèk jenès ayisyen an, pèp ayisyen an, pou m di yo pa dekouraje. Se poutèt sa mwen pral vini avèk yon seri de videyo pou m ba nou ide de kòman nou kapab kreye pwòp biznis nou. Ide kote nou kapab kreye pwòp travay pou nou, pou fanmi nou e menm bay lòt moun travay. Ou pa bezwen soti lan yon fanmi rich. Ou kapab fè l. Ann nou wè si nou te kapab kòmanse. Anvan nou kontinye, m ap di nou, tanpri, abòne ak chanèl la. A paske a chak fwa w fè sa, w ap ban nou ankourajman. Pataje videyo yo, prese bouton pou ba nou yon like lan, epi fè kòmantè. Ann ale. Fò m di nou, antank Ayisyen, li fè m mal. Li fè m mal pou m wè jan jèn yo ap kouri kite peyi a pou y al nan lòt peyi, menm lòske yo wè, yo tande jan sa pa bon pou sa ki deja lan ap viv lan peyi sa yo, tankou Ayisyen k ap viv nan Sendomeng. Li fè mal lòske ou konnen gen posibilite, men nou pè eksplwate posibilite sa yo. Oubyen ensekirite fè nou tèlman pè, nou wè se kouri pou nou kouri. Nou entèlijan, men nou pa itilize entèlijans sa a. Nou kite se lòt moun k ap eksplwate nou. Nou tout ap tann pou nou rich pou nou fè yon bagay. Nou tout ap tann lamann disyèl tonbe pou nou kapab reyalize rèv nou. Nou inyore ke moun ki vin rich, o moun ki vin rich nan fè biznis, yo te kòmanse piti. Se piti piti yo vin arive, vin gen gwo biznis ke w ap gade, ke w pral mande travay ladan yo a. M konnen ke li fasil pou nou ap wè yon seri de moun ki leve, ki dòmi pòv, leve rich, epi nou konnen ke se sa ki nòm lan, se sa ki nòmal la. Non, li pa nòmal. Li se yon esepsyon. E si w al chèche pi lwen pou gade kòman moun sa fè dòmi pòv, leve rich lan, ou kapab reflechi anpil. So pa panse ke bagay yo fasil. Bagay yo pa fasil. Tout moun ki pa t leve lan fanmi rich, oubyen ki pa t jwenn manman, papa mouri kite pou yo, oubyen ki pa t jwenn lamann, paske m poko janm konn yon moun ki jwenn lamann nan, oubyen ki pa t genyen lan loto, ki pa t genyen yon gwo mas lajan nan yon bagay. Tout moun sa yo, yo kòmanse piti. Pwoblèm jenès ayisyèn an, yo pè kòmanse piti pou moun pa kritike yo. Yo pè fè ti bagay paske yo di si y al fè ti bagay, zanmi a wè yo, zanmi a pale de yo. Ann kite ti konplèks sa yo. Ann mete yo de kote pou nou kòmanse. Ki tout kote atravè lemond. Pou di jèn yo, pèp ayisyen, ke gen anpil bagay ke w kapab fè san w pa bezwen soti nan yon fanmi rich, kòm mwen sot di l. Se pa di mwen ap di nou pa vwayaje. Mwen ta yon ipokrit si m ta di nou sa, paske mwen menm m ap viv aletranje. Sa ke m vle fè nou konprann, se pa kon w jete w yon lòt kote ke tout bagay ap vin woz pou ou. Pa panse di jou o landmen tout bagay ap chanje. E m vle di nou, si nou ta wè jan yon seri de dyaspora ap viv, si nou ta wè kòman y ap viv, kote y ap viv, ou t ap kriye. Ou kapab menm di, men poukisa yo pa tounen lakay? Men sa ke ou pa konprann, se ke defwa yo pa menm gen lajan tikè a pou yo ta tounen lakay. E lòt bagay, se ke defwa, yo pè kritik ayisyen. Paske lè yo tounen, moun ap di, oh, oh, moun sa viv tout tan aletranje, epi gade, gade lan eta l tounen. Hey, hey! Yo pè kritik la. Paske nou kritike yo lè yo tounen, yo pa tounen avèk richès. Defwa yo reziyen yo, yo bwè dlo santi yon lòt kote. Tan pou y al pran imilyasyon lakay. So defwa lè w di, poukisa moun nan pa tounen lakay? Gen anpil rezon ki kapab fè ke moun nan pa ka tounen lakay. Pa panse tout lavi, pa panse lavi tout dyaspora woz. Pa panse l. E defwa lè nou wè yon dyaspora voye yon ti 50 dola, yon ti 20 dola an Ayiti, kwè m si w vle, defwa se manje yo retire l nan bouch yo pou yo kapab voye ti kòb sa an Ayiti. Defwa, se yon bil yo pa peye pou yo kapab fè l. Bagay yo pa woz jan nou panse a. Wi, gen dyaspora k reyisi. Men pifò ladan yo, y ap trennen. Ann wè si nou ka itilize sa nou genyen pou nou amelyore vi nou. Ann kreye pwòp biznis nou. Ann kreye travay lakay. M ap pran ide sa yo tout kote. Ap itilize ide yo epi pou m pase ide yo ba nou. So, se pandan kèk semèn k ap vini yo, se jan de videyo sa yo mwen pral mete pou m bay jèn yo dè zide ke ou kapab fè biznis san ke ou pa bezwen gen anpil lajan. So, m bezwen kòmantè nou. M bezwen ke nou di m sa nou panse de sa. M ap kòmanse semèn nan, m pral lage yon videyo pou m di nou, men yon biznis ke w kapab kreye nan nenpòt ki kote. Ou pa bezwen gwo espas, ou pa bezwen anpil lajan, ou kapab kòmanse piti. Epi, tank sa ap ba w benefis, epi w ap ogmante biznis la. Alò, mes amours, se ide sa a ke m gen nan tèt mwen pou m wè si m kapab omwen ede yon moun. Si omwen m chanje lavi yon moun atravè videyo sa yo, m ap di se deja yon premye pa. Alò, mes amours, gade videyo yo. Nou ka panse ke m ap di gade videyo paske m bezwen like an YouTube, paske m bezwen fè kòb an YouTube. M pa menm gen anpil abòne sou YouTube. Vwa pou m ta menm di m pral monetize paj YouTube mwen. Paj YouTube mwen pa monetize, oubyen l poko monetize. So, mwen menm sa ke m ap fè a, se paske mwen ta renmen omwen chanje lavi yon moun. M konnen ke gen de, omwen de moun ke m raple m, oubyen ke m konnen, ki rele m, ki di m, videyo ke m te lage sou machann pate an, chanje lavi yo. Yo di lè m lage videyo a, sa enspire yo, sa ba yo motivasyon ke yo te manke pou yo te kòmanse piti. Paske yo te toujou pè ke moun pral di ke, oh, gade entèl avèk yon papye filozofi, gade kisa l al fè, eksetera. Yo te toujou pè jan de bagay sa yo. Epi lè m lage videyo a, sa jis di yo, ok, ou konn sa k pase, ann ale. M ap fè l, m ap fè l, m ap fè l, e yo kòmanse. So, mes amours, kòm mwen toujou di nou, paj sa, se pa paj politik. Nou pa vin pale politik, nou pa vin pale moun mal. Objektif chanèl sa, se motive jèn yo. Se motive pèp ayisyen an pou yo aprann fè biznis. Paske lekòl pa montre nou fè biznis. Lekòl an Ayiti montre nou al chèche travay. Men yo pa janm ba nou teknik pou nou kreye pwòp biznis pa nou. Alò nou menm se sou sa nou fokis. Nou fokis sou ede pèp la chèche kreye pwòp travay pa yo pou yo bay fanmi yo yon meyè vi. Ankò yon fwa, mes amours, I love you all. Please, s'il te plaît, pataje videyo yo. Tande videyo, pataje yo, epi fè kòmantè. Pa pè fè kòmantè. Mwen wè ke Ayisyen parèy mwen yo pè fè kòmantè. Menm si se yon kòmantè negatif, se yon kòmantè kanmenm li ye. Kòmantè ke li ye, sa ap ede m, sa di, grandi. Pa pè fè kòmantè, epi bay nou like lan si nou renmen sa n ap fè a. Ankò yon fwa, mes amours, I love you all. Bisous, bisous, one love. Mouah!